Prezans mwen isi maten an kòm minis kondisyon fanm ak dwa fanm, bò kote Marie Margaret Fortuné kòm direktris jeneral de Loterie Haïtienne, se an siy de solidarite. Nou konnen, anfèt, ministè kondisyon fanm ak dwa fanm, se te yon ministè ki te kreye pou l kab fè pwomosyon pou respè dwa fanm. Jounen jodi a, nou konnen se yon konba li ye, li pa fasil pou fanm yo rive nan de pòs de desizyon. Se sa k fè jounen jodi a, atravè travay ke Margaret ap fè nan Lotri Leta Ayisyen, kote ke l ap goumen pou fè restore otorite Leta, pou l fè konprann ke Leta se Leta l ye, mwen pa t ka pa vin chita bò kote Marie Margaret, e maten an m ap pwofite pou m di l sa piblikman devan laprès, pou m di Margaret bravo. Paske mwen wè nan Margaret yon Sanit Belair, mwen wè nan li menm yon Marijàn. Paske nou konnen yo toujou ap kache travay ke medam yo ap fè, e mwen toujou di l, pa egzanp, nan aktivite ke m te fè sou Chandmas le 16 me, kote ke yo toujou ap minimize travay medam yo. Y ap pale nou de ewo de lendepandans, yo bliye si te gen de fanm ki te travay, ki te bay san yo, ki te bay zantray yo pou peyi sa te jwenn liberasyon l. E jounen jodi an, Margaret, atravè zak ke l ap poze, li fè m sonje moun sa yo. Donk nou wè peyi a gen anpil fanm toujou. E lè yo mete fanm yo dan de pòs de desizyon tout bon vre, peyi an ap fè anpil pwogrè, l ap prale de lavan. Dezyèm aspè, se Margaret atravè Loto 90, li ap pèmèt ke anpil jèn entegre Leta, li pèmèt ke anpil jèn jwenn travay, jan gouvèneman Moïse Lafontant ke m ladann nan administrasyon an ap pwone entegrasyon avèk otonomizasyon fanm. E jounen jodi an, sa ki fè m plis plezi, se lè m ap gade tout jèn yo ki la, lè m gade alò ke nou menm, n ap pwone la politik d'égalité ant fanm ak gason, 50 50 tout kote, nou wè ke li plis ke 50 jounen jodi a, li plis ke 50 pousan fanm la. Fanm yo bokou plis. Si nou te ka fè yon ti vire kamera pou yo kab gade e medam yo la ki la k ap vann loto an, yo plis ke gason yo. E m di jounen jodi a, mwen ta renmen ke tout lòt enstitisyon nan Leta anbwate le pa. Yo fè menm jan avèk Margaret, sa vle di kote ke genyen espas de travay pou yo mete non sèlman gason, men se pou yo mete fanm tou. E a chak fwa ke gen plis fanm, mwen panse ke bagay yo ap mache pi byen.